ap manifeste nan lari yo pou yo lye yo avèk bandi k ap vòlè sou barikad. Nou menm nou redi ankò, komisè gouvènman an fèt pou prepare pou peyi a. 9 manda damne, poko met non sou yo. 9 manda damne sa a, se pou 7 manm komisyon ki di yo pral chwazi prezidan avèk premye minis pou asosyasyon, pou izipasyon de tit, asosyasyon de malfetè e konplo kont sa yo rele enterè la site de leta, paske ou pa nan eleksyon, se atravè lèzin ou kapab pran pouvwa. Sa vle di otomatikman 7 manm komisyon sa yo fin nome prezidan pou ke manda damne a, yo mèt sèlman di manda damne a an vigè, epi nou menm pou peyi a konnen sa y ap fè. Dezyèmman, lòt 2 manda, lòt 2 grenn manda damne a, youn pou jij ki pral aksepte rantre nan konplo a, e lòt la se pou nèg ki bay tèt li non premye minis lan, epi kounye a nou menm, se kounye a baz militan alye patizan PHTK yo pral antre nan batay. Sa vle di se tann n ap tann yo pou yo fin di men kiyès, men asosyasyon malfektè a, pou nou menm n al kanpe devan lakay yo jiskaske lajistis mete men nan pat kasav malfektè sa yo pou antre penitansye nasyonal pou lapè.